pawòl pou m di w wi. Di m li non pitit. Pa fache non senpleman. Non. Ok, apwopo de manman w avèk sè w la, yo tèlman frekan. Oh, ou pa wè sa? M pa wè sa. Yo bay manti sou tout moun, sou ou menm, sou mwen menm, sou ti mesye yo, sou si, oh! Anben, jere kò w. Len pale lòt mal, e sa m rayi avè yo a. On nèg tankou Benson men, gade mache yo. Oh, hey, ti manje lakay li yo pap janm rete. Men, gade, gade lè. Ti gason sa pa sanble l non. Non. Santiman m nòmalman se renmen w senpleman. Pou n pa janm gen touman pou n viv. Bon, chita kot kouzen. Kouzen chita non. Kouzen pran rele papa w. Mwen byen la kouzen. Mwen anfòm kouzen. M gon apèl la kouzen. Ah ok, al degaje w non kouzen. Alo. Kouzen sa k ap fèt la, ou anfòm? Ou byen menm? An banm di w, ou konnen ou pa bezwen vini jodi a non papa. Pase moun yo pap fè anyen jodi a non. Paske gon ti fèt yo pral fè pou tonton m la. Se samdi dimanch y ap fè manje, ou konprann? Y ap touye bèf, kabrit, kochon. Tande? Pa bezwen vini, w a vin manje dimanch pito, pase de chodyè manje y ap fè. Dakò kolo? Ok. Anben ok. Pa pwoblèm baz mwen. Kouzen kot Benson? Se mwen m pa wè l. Oh, kòman ou pa wè l la? M pa konnen, e la l te chita. Ban m al gad si m wè l. M pa konnen. Oh, sa w fè m la? Kisa m fè w? Kote m ta pral la a? Mwen renmen w wi. Sa vle di w pa p prezante pou mwen? Oh, mwen di sa? Kòman sa? Sa pa sot nan bouch mwen m ap prezante. Ebyen poukisa w pa renmen m? Oh bon m tande kouzen w lan di konsa yo pa fè manje jodi a menm menm demen yo pap fè manje. Oh kòman sa? Kòm kouzen w lan di dimanch y ap fè fèt gen bèf gen kabrit. M ranvwaye l pou dimanch. Letènèl m pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl?